Non, moi même, j'ai su ça depuis ce matin, ke li mouri, paske m gen yon zanmi m ki rete nan zòn nan, ki rete egzakteman nan zòn kote, prèske zòn kote yo tiye l lan, jan vrèman a 2 minit de kote yo tiye l lan. So, zanmi m nan di m ke jan l te tande pil bal yo, se tankou se yon afwontman ki te genyen maten an. And then aprè, rimè kouri di yo tiye Sixy. Ok, kounye a l rele m, li di m men kisa l tande, men l pa si. Lè sa depi granm maten wi, blòk 7 è konbyen yo wi. Li di m men sa l tande, men l pa si. Epi kounye a la mwen di l, e ke m pa kwè paske pa gen okenn enfòmasyon k pibliye sou sa. Epi kèlke minit aprè, jan vè 8 è yo, l rele m, li di m, oh, oh, Ruth, e tout bon wi, entèl mouri e li menm yo tiye a. Epi m di, oh, kijan yo vle tiye, yo do tiye l la? Li di m, ah, ou konnen misye te vin antre nan bagay gang, genlè se kache l te vin kache nan zòn nan. Epi kounye an, genlè te gen, m pa konn si se afwontman oubyen polisye do monte vin pran l, te gen afwontman epi yo genlè tiye l. Medam e mesye, enfòmasyon k ap sikile sou tout entènèt lan ta fè konnen ke Sexy li menm ta mouri aprè yon afwontman, ebyen ta sanble ke lapolis li menm ta mete lapat sou li. Ebyen nou gen plizyè, ebyen medya ki te gentan enfòme tout moun, ebyen selon Theriel Thelus, ke Sexy li menm ta fè pati de yon gang. Ebyen guys, anndan videyo sa nou pral jwenn bon jan enfòmasyon. Nou envite w byen pran san w pran tan w pou gade tout videyo sa. Deja w konnen se bay videyo sa yon like, abòne e pataje videyo sa. Enfòmasyon ki pèsiste, ki rive jwenn nou, lèse konprann atis nan piblisite yo konnen sou non Sexy ta pèdi lavi li. Dayè, gen yon imaj k ap sikile ki montre yon sitwayen djouwe k ap benyen nan san li, yo ta fè pase pou Sexy. Donk, nou eseye kontakte plizyè moun nou konnen ki nan sektè piblisite a pou nou ta kapab konfime enfòmasyon sa a, men nou pa rive jwenn yo. Men plizyè sous revele Sexy, atis piblisis sa a, li ta pèdi lavi l maten an nan zòn Kriswa. Vwala. Sa se nimewo Sexy, m t ap gade si m jwenn. Vwala. E mesaj menm pou Sexy. Donk sa rive nan zòn Nazon selon enfòmasyon, wi se Nazon wi, Nazon selon sa nou aprann. Donk. Wi, alò e fò n di mwen wè plizyè imaj e yon kadav ap sikile, yo ta va di nou se Sexy e ki mouri. Mwen eseye konfime sa avèk plizyè moun nan zòn nan, yo di mwen wi, se vre, men mwen menm mwen toujou rete sou rezèv mwen paske e m ta renmen gen de konfimasyon ki pi pwòch toujou. Men si sa moun yo di a se ta va vre, Sexy ta va mouri nan zòn Kriswa. Yo di nou se yon kote li konnen ale achte ti bagay li la pou l fimen. Epi moun nan zòn nan, moun a zam nan zòn nan di se antèn li vin fè, epi yo ta va pase Sexy plizyè bal nan tèt. E swivan sa moun yo di nou kòm enfòmasyon, n ap tann yon konfimasyon pi ofisyèl toujou, pandan n ta toujou swete nouvèl sa a pa yon bon nouvèl. Men majorite moun mwen eseye pale avèk yo, yo di nou se sa, e yo di nou se ta va moun nan zòn nan, paske nou konnen rapidman avan n bay doktè a, konfli ki genyen la ant gwoup ame k ap atake Solino Dèlma 24. Yo ta va di li jwenn sipò Vilaj de Dye e pa bliye te gen enfòmasyon ki fè kwè Sexy lye a Vilaj de Dye e enfòmasyon ki te demanti pa Sexy men pa janm gen swivi, yon swivi lajistis ki fèt sou kesyon an. Depi lè enfòmasyon sa te tonbe se kòmsi se te kondanasyon Sexy e paske anpil moun te di e fò Sexy te fè yon demach legal pou si se pa vre pou li blanchi li e si li pa fè li li mete lavi l an danje e si sa rive se kòmsi egzekisyon de tout enfòmasyon ki te fè kwè ke li te gen yon bagay pou li te wè e nou konnen jan m di nou an e prezans Sexy nan zòn nan paske nan vizè mesye k ap atake Solino yo, yo gen Dèlma 32 ladan l, yo gen Kriswa, yo gen Nazon, enben yo jwenn Sexy Nazon, yo di l se antèn li vin fè, se ta va rezon ki koz, daprè enfòmasyon nou jwenn, ki ta va fè yo touye l. Donk se tip de sitiyasyon sa yo, yo vrèman konplike, yo vrèman, vrèman konplike e yo kite plas pou moun di, men vrèman anpil bagay. M ap eseye jwenn yon, m ap eseye tann yon konfimasyon ki pi ofisyèl toujou, men pou lenstan sou 10 moun. pwòch oubyen moun ki konsène ke m pale, anviwon 9 konfime pou mwen sa nou sot di la e sa anpil moun ap di la. Antouka, n ap swiv. 9 è 28, medsen an deja la, ann resevwa l e nan pandan n ap resevwa medsen an, Denel ki fèk rive, n ap tou e di li bonjou pandan n ap resevwa medsen an. Enben, enfòmasyon m genyen, depi mwa jiyè, misye genlè t al nan yon pwogram anba a nan vilaj, epi lè misye rive lotbò a, misye wè bagay yon ti kras wòz, misye genlè pa vle retounen ankò deyò. Misye fè yon ti tan Gran Ravin, misye desann nan Vilaj de Dye, yo bay misye fanm, yo ba l kay, yo ba l lajan, misye entegre baz la, kounye a yo ba l zam. Pandan m ap pale avè n la Sexy, misye se yon manb aktif nan 5 segond Vilaj de Dye nan gang Izo ap dirije. Tande lasosyete. Epi m wè gon nèg ka yon manch long nan men li, e misye ap fè pòs bò EDH lan avèk 3 lòt nèg. Lè m fon kout tèt pou m wè ki sitwayen, ou konnen m anfas nèg yo ye, mwen m di w wè yo pa wè m. Epi lè m fon kout tèt pou m di men ki sitwayen sa a? Kiyès li ye? Lasosyete. Yon atis peyi ankò. Piblisis, nèg ki trè pwofesyonèl wi. Dayè se yon nèg ki gen kontra avèk de konpayi nan peyi a pandan anpil tan wi. Piblisis. Ou imajine ke nèg sa a ki entegre yon konpayi ki pou fè piblisite, epi kounye a wè ki nan gang, se sa k fè gen yon pakèt anplwaye k ap kidnape nou, an yo kidnape nou. M te di w aprè midi a, ou wè m, sante m pa oke, men m di si m pa vin pale ak peyi an, m pa vle pou m ta fè rès moman yo m pa pale. E menm si m pa ta, bon menm si m ta mouri, sonje m te di verite sa a. Paske Ayiti destabilize, se paske nos swadizan dirijan yo iresponsab. Apa m di w dcpj arete Ed Lazarre yo libere l, sa vle sa pwouve m ke dcpj pa konn mennen, pa mennen ankèt sou moun yo. M klè sou sa. Pa gen kenn bagay nèg pral ekri m di a TT pa fè sa, m pa fè anyen non. Paske si n arete Ed Lazarre n libere l, sa pwouve ke n pa gen enfòmasyon sou moun yo. Osi senple ke sa. Alòske mwen menm jodi a m di w misye se yon kidnapè. M klè sou sa m fini avè l. Ok? E si w al kounye a w jwenn misye nan baz Izo. 5 segond. Ekoute. Lè kounye a m rive m ap gade kiyès ki atè a, piblisis peyi a, bagay sa a sezi. Bon, lè m pale bagay sa a, se ti gout dlo wi nèg t al pran. Ebyen TT vin di n jodi a misye pa sèlman animatè peyi a, misye tou se yon kidnapè.